di ou sèlman chèch, ou pa manje, ou anoreksik, ou, and m te menm al lopital, m panse m malad, m al lopital. Hey guys, sa k ap fèt, sa k pase? Byenvni sou chèn mwen, se It's your girl B Natural avèk yon lòt videyo jodi a. Se premye fwa w ap gade videyo m yo, byenvni. E si w pako abòne, sa w ap tann? Ok, donk, w ap wè yon bouton wouj anba videyo a, apiye sou bouton an, epi gen yon klòch, ou kapab, apre w fin abòne, ou kapab apiye sou klòch la. So, chak fwa m poste videyo, YouTube ap fè w konnen, and then ou kapab, you know, vin swiv nou sou, vin fè pati fanmi an, you know. So yeah, m pral pale yon sijè ke m pa janm pale de sa, ke mwen menm m pa, ke yon bagay ki te, ki vrèman pèsonèl a mwen, ke m pa pale de li souvan. Ok? Donk, jodi a nan videyo sa, m pral, I feel like the lighting is changing. Nan videyo sa, m pral pale de self love. Donk, sa ki an kreyòl ka tankou pou aprann renmen tèt ou. Aprann renmen aparans ou, jan w ye a. E m pral ba nou de ke mwen menm, ke chemen m avèk sa e ki konsèy m gen, you know, just pale. I don't know, I just wanna talk. M just anvi pale. Donk, ann just pale. Donk, wi, self love. M sispann di bagay an anglè. Aprann renmen tèt nou. Jodi a, nou viv nan yon kominote pa, nan, ke vrèman kòm, rezo sosyo se yon vrè bagay ki vrèman gwo, li vrèman big, tout moun gen Instagram, tout moun gen Facebook, e tout moun ap swiv yon moun sou Instagram, tout moun ap swiv yon moun sou Facebook. And then, kounye a si w ap gade, avan, kòm aparans moun vrèman kòmanse chanje. Tankou avan, se te, lè m sonje lè m te Ayiti, se te kòm pou moun sexy, ki te alamòd, you know. Menm lè m te yon ti jan pi jèn, like, gen kèk 7 an, 6 an, whatever. Se te moun ki te sexy, tankou pi piti ou ye, pi chèch ou ye, se pi alamòd, yo rele sa sexy, you know. And w ap gade kounye a, ou wè vrèman sa chanje. Se plis ke moun ki gen rondè ki alamòd. And, you know, se tankou w ap gade tout bagay sa yo, epi w ap wè tout moun anvi, kounye a tout moun anvi vin gwo, tout moun anvi gen gwo fòm, bèl fòm and stuff. There's nothing wrong with that. Pa gen anyen, pitit, tout moun te ka gen bèl fòm, si te ka gen bèl fòm, t ap pran. Pa gen anyen mal a sa. Men tankou, e jan li ye, tankou yo just montre w si w pa sanble a sa, si w pa gen fòm sa, ou pa bèl. Si w pa gen koulè sa, si w pa gen fòm cheve sa, ou pa bèl. Se la pwoblèm nan ye. Donk li fè tankou jèn, tankou nan laj mwen, konsa jèn k ap grandi, ki pi jèn pase m, li fè yo vin, vrèman, li fè yo pèdi konfyans nan tèt ou paske ou pa sanble avèk sa sosyete mande pou sanble avè jodi a, you know? Tankou pa gen, tankou mwen menm, m vrèman piti, like, si w wè fizik mwen, si w swiv mwen sou Instagram, oswa si w rekonèt mwen fas a fas, ou ka konnen m se, I'm like, I'm really small, like, m vrèman piti, m vrèman moun ki gen kò piti, m kout, you know, I'm just a little person, like, I don't know, I'm just small. Epi se fizik mwen sa, se yon bagay ke m te, ke m oblije adapte avèk, ke m aprann konnen, ke m aprann konprann, ke se fizik mwen sa. Men, m p ap di w ke, like, m toujou jwenn kòmantè ke moun k ap di, oh, ou tèlman chèch, ou pa manje, ou anoreksik, ou, ki grimas m tande ankò? Oh, yon pakèt grimas, pitit. Ou pa manje, ou chèch, ou, oswa lè m te al Ayiti, moun ap di konsa, oh, ou soti nan peyi etranje, ou piti, ou small. Honestly, anvan, sa te konn ban m pwoblèm. Anvan, depi moun kòmante de gwosè m, li te konn ban m pwoblèm paske se yon bagay m pa t ko fin alèz avè, pou m admèt avèk pwòp tèt mwen ke m se yon moun ki natirèlman small. M natirèlman piti, m natirèlman kout, m natirèlman small. Se fizik mwen sa. And m te menm al lopital, m panse m malad, m al lopital, doktè di, li di konsa, gwosè w ye a e gwosè sa, e gwosè nòmal ou, m pa konn ki pwoblèm ou gen avè l, ou healthy, m pa manke pyès vitamin, m pa anemi, m pa gen anyen, and m manje. Lè m vle manje, m manje. So, se pa pwoblèm nan, se jis pwòp fizik mwen ki konsa. Men m pa oblije, poukisa m oblije ap fòse goumen a tèt mwen chak jou pou m pran pwa, pou m kapab jis on gwosè ke, pou m fè moun kè moun kontan. I mean, si sa ap fè m kè m kontan tou, li pa yon pwoblèm, men m pa janm, li pa t janm yon pwoblèm nan tèt mwen, anvan m te konn tande moun ap, se pa lè m konn tande moun ap ban m kòmantè. Se aprè yon pakèt kòmantè ke m di, wow, m gade nan glas, wow, m vrèman piti. But avan, m pa t menm remake ke m te piti konsa. Anyways, m pa la pou m pale de tèt mwen. Pwen sijè a, se ke antanke jèn, antanke, ou kapab granmoun, Fò nou aprann renmen tèt ou jan l ye a. Li t ap vrèman weird, li t ap vrèman, li pa t ap vrèman bèl si tout moun te sanble menm jan, tout moun te gen menm gwosè, tout moun te gen po jòn, cheve siwo, jan konnen moun, like, menm an Ayiti, isit, menm bagay la. Tout moun yo toujou panse pi jòn po ye, e pa tout moun, gen, toujou gen mantalite sa nan kèk moun ke pi jòn po ye, pi cheve w siwo, pi bèl ou ye. Lie. Po m nwa, m gen cheve grenn, and pa gen pyès moun ki ka di m, I am a beautiful black woman. And I believe it. And nobody can tell me otherwise, you know. M konnen ke m se yon bèl fi nwa, m gen cheve grenn, m pa lèd, like, who? No. Ok. Yeah, se jis pou aprann renmen sa ou wè nan tèt ou avèk ki yon, comment dirais-je, sa ou wè ki negatif nan tèt ou ke ou pa renmen. Ou aprann renmen, ou pa ka oblije pa, ou pa ka pafè sa. Tout moun gen yon ti pwoblèm avèk tèt yo, ou jis aprann, ou jis anbrase l. Ou aprann renmen ou jis like, you know, ou renmen tèt ou jan w ye a, gwosè w ye a. I mean, si w gwo, epi li pa, ou pa an sante, tout sa, fò ou, doktè di pou al nan gym, ou fè l, you know, pou kapab kenbe tèt ou an sante. Men aprann renmen, si w se yon fi ki wonde, ou vrèman an sante, aprann renmen tèt ou jan w ye a. Si w se yon fi ki piti menm jan avè m, aprann renmen ti pye chèch ou a jan l ye a, you know. I'm joking. We're all beautiful, guys. Pye chèch ou pa. Aprann renmen tèt ou a, tèt ou jan w ye. Si cheve w grenn, pa oblije fè cheve w swa pou aprann renmen tèt ou. Like, I mean, si ou granmoun sè m nan, m pa di w pa fè anyen. Si w vle, si w nwa w bezwen vin wouj, afè k regle w. Granmoun, kòb ou se nan pòch l ap soti, si kòb sa voye nan kòb nan pòch l ap soti. But, m jis ap ankouraje n paske m chonje pou li pran, tèlman pran anpil tan pou m vin nan kote m ye, kote m di, ok, m renmen po m koulè li a, m renmen cheve l jan m ye a. Pou m di w, pou m met pèmanan nan tèt mwen, e pa menm granmoun mwen ki te vle met pèmanan, paske te konn penyen m jan cheve m te ye a, pa t janm gen plen. M jis tèlman m wè tout moun gen cheve swa, cheve long, you know. M te bezwen gen tou, epi m te rayi cheve grenn mwen paske moun toujou ap fè blag sou lè cheve grenn and stuff, lè w lekòl. Donk, m te kòmanse demwazèl, konprann? Epi, ki laj m te gen? Kote m ka di demwazèl la? M te gen like 12, 13 an, menm. Ok. So, m ale, epi m kriye jiskaske m mete pèmanan nan tèt mwen. Donk, m pa ka blame pyès moun, se jis ke depi tou piti, ou kòmanse gen ti mank de konfyans, ti ensekirite sa yo, ki fè pi ta si w pa regle avè yo, y ap toujou kontinye avè w. Paske menm lè m te fin met pèmanant la, ya cheve m te swa. But, m te toujou, apre sa m vin pa renmen cheve pèmanant la, ou konprann? M pa t still pa t panse m bèl avè l tou. E jis ou panse sa, lè w met pèmanant la, sa ap regle pwoblèm ou, but sa se mank de konfyans la se anndan w li ye. E si w pa travay nan sa, w ap toujou gen menm pwoblèm nan. Men pou ale vè solisyon pran met pèmanant la, pou mwen li pa t ede m. M pa konn si li te ede pou lòt moun, but li pa t ede pou mwen. Because I still like, m still, oh, mezanmi, si cheve m te pi long menm jan a blan yo. Kounye a m kòmanse met grèf. Ankò, m pa di mete grèf pa bon, m pa di moun ki met grèf se tankou yo te bezwen a moun, sanble a moun blan. E jis mwen menm. M just te di konsa, wow, cheve m te pi long, si po m te pi wouj, moun ta kwè m pi bèl. But, thank God, m pa t janm eseye pou m douko, pou m chanje koulè m. Paske m te leve nan kay kote m te leve a, se pa yon bagay moun te konn fè. Donk, li pa t janm vin nan lide m pou m te fè l. But, m pa ba w manti, si a yon laj pou m te, m pa t espere ke m te yon ti jan pi klè, ke cheve m te swa, cheve m te long, ou konprann? But now, I think last year, ane pase, m kòmanse avèk yon self-love journey, you know. Tout sa m wè nan kò m ke m pa renmen yo, m aprann wè yon bagay pozitif ladan ki fè m renmen yo. Olye m fokis, olye m pase tout tan m ap plen de sa m pa renmen yo, m wè sa ki nan kò m ki bèl ke m renmen, like, you know, I love my hair, like, m renmen cheve m anpil, cheve m se yon bagay ke m renmen. M fè tout sa m ka pou m pran swen ladan, pou m pran swen, but cheve se yon bagay m pa t renmen lè m te timoun, ou konprann? Like, ou jis kòmanse wè sa ki bon nan cheve w, cheve m pa gen cheve swa, m pa gen cheve ki woulo, cheve m pa pouse rapid menm jan a tout moun, men lè m pran swen, lè m fè bèl ti chou, m bèl ti fi, ou konprann? Jewova te pran tan, li te kreye chak grenn nan nou, so, we're all beautiful, guys, we're all beautiful, ok? Nou tout bèl moun. Yeah, tankou cheve m se yon bagay m pa t renmen ki m vrèman kounye a m vin anbrase. Fòm mwen, you know, paske m piti a, e pou yon bagay m pa t renmen, se yon bagay ke jis avèk le tan, m M vin konprann, avèk lè m ap gade m wè oh, tout moun gen bèl fòm, tout moun gwo. M pa yon fanm ki lèd, non ti cheri. M jis piti. M jis small, you know. Tankou senti m, tankou yon size. Senti m vrèman, like, li pa egziste. E sa k pi piti nan kò m, like, senti m se yon size 00. But you know what I said? Konn sa m di? M konnen moun k al fè surgery, y al fè operasyon pou yo fè senti yo piti. Pou yo fè senti yo vin menm jan ak senti m piti. So, e pa yon move bagay, ou konprann? Jis pou m anbrase li a, m gen senti piti. So what? You know? E tout ti bagay sa yo, ou vin wè yo, epi ou vin aprann adapte kò w avè l. Paske ou pa ka, nou pa pafè, ou pa oblije, ou p ap kapab pafè. Fò w aprann renmen kò w jan w ye a, jan Bondye kreye w la. Si w wè se yon bagay ou merite chanje, ou wè w pa ka viv avè l, sè m nan, m p ap di w pa fè l. Because, jan m di a, e kò pa w. Epi se tan pa w. Si w wè, I wanna work out, I want my body to be more toned. There's nothing wrong with that. I'm not saying, m p ap janm di moun piga w al nan gym pou kite kò w jan l ye a. Non, m toujou nan pran swen tèt ou. Se bagay ke m toujou ankouraje moun fè. Go to the gym, work out, get your body, like, al nan gym, fè spò, fè kò w vin tone, you know, gen fòm, gen ti bibit ou, ti bouda w byen, byen pwenti, fè tout sa w vle, cheri a. Like, si sa ap ede w renmen tèt ou plis, fè l. Epi sa ede w pi an sante, pa gen anyen ki move de sa. M jis pa vrèman ankouraje moun pou y al nan, like, m pa ankouraje, but m p ap di moun pa al fè l. Pou al nan fè operasyon, epi m rayi lè moun ap pale lòt moun, tankou ap di, ap fè, ap make fun of other people, ap fè, yeah, ap bully lòt moun, ap fè blag sou lòt moun paske yo pa sanble avèk sa yo dwe, sa sosyete a mande pou moun nan sanble a, ou bouda l plat, ou li gen fòm krapo. I don't like those things. M pa renmen lè moun, paske m toujou di pa gen moun ki chwazi kijan yo sanble. Bondye kreye w jan w ye a, si w pran swen tèt ou, depi w se yon fi ki gen konfyans nan tèt ou, oswa yon gason ki gen konfyans nan tèt ou, pa gen moun ki ka di w anyen. Se youn nan bagay ki pi bèl. Lè w gen konfyans nan tèt ou, menm moun nan l ap pè pou l di w yon bagay. Si l di w yon bagay, ou depi w konnen moun sa, pifò moun ki fè ki ap anmède zòrèy moun avèk ap joure lòt moun paske de fòm fizik yo, e moun ki nan pwòp tèt yo, yo gen pwoblèm avèk pwòp tèt yo, yo tou gen ensekirite, yo tou gen mank de konfyans nan tèt yo, donk y ap oblije anmède yon lòt moun pou moun nan ka menm jan avè w. Bon, depi w gen konfyans nan tèt ou, w p ap tande sa pyès moun di, paske nan fen jounen an, se opinyon tèt ou ki pi enpòtan. Pa konpare tèt ou a lòt moun. Si w wè Kim Kardashian sanble ak Kim Kardashian, sa se zafè Kim Kardashian. You're not Kim Kardashian, ok? Ou se Branta, ou se whoever, whatever moun k ap gade videyo a, non sa ye, se sa w ye, and se konsa w sanble. Ou pa oblije sanble ak Kim Kardashian paske Kim Kardashian gen pwoblèm pa l, li gen bagay nan tèt li li pa renmen. Sa e pwoblèm Kim Kardashian. Ki moun, si w ap wè Beyoncé, Beyoncé sa se Beyoncé, ou pa oblije sanble a Beyoncé, paske ou pa Beyoncé, ou se pwòp tèt ou, aprann renmen pwòp tèt ou pou moun ou ye a, you know? Anyways, guys, yeah, sa e pwen m te vin avè jodi a, donk, aprann renmen tèt nou, chèche bagay ki pozitif, se pa jis aparans, men pou pèsonalite ou, aprann konnen ki moun ou ye, antanke imen. Nou tout gen kalite pa nou, tout gen defo. Aprann konnen kalite w, aprann konnen defo, aprann konnen sa w renmen ak sa w pa renmen. Pa jis swiv moun, pa jis swiv sa moun ap fè ou fè l tou, pa swiv, pa ale avèk foul la, whatever sa foul la ap fè w ale avè l tou. Aprann konnen kisa w renmen, kisa w aksepte, gen karaktè pa w. E pa konpare tèt ou avèk lòt moun. Chak moun gen chemen pa yo, chak moun gen bagay y ap andire avè lavi yo tout jounen. Moun nan ka wè l kontan nan lari epi lakay li, se tankou yon lanfè, ou konprann? Ou ka wè moun nan kontan nan lari, ou panse tout bagay prale byen, tout, whatever sa moun poste nan rezo sosyo, sa e pa vrèman vrè vi yo. Sa se 2 segond nan lavi yon moun. Ka wè moun nan, oh, tout jounen l ap gen fun, l ale nan trip, l ale nan fèt, l ale nan club, whatever kote moun nan ale a. Chak swa, li plen zanmi, e ou ka pa wè sa. But chonje whatever, moun pa janm poste sou rezo sosyo sa yo pa renmen. Moun nan pa pral poste, oh, tounen m plat, m pa renmen li fè foto tounen, no. Moun nan pa pral poste, oh, m pa gen zanmi, m pa renmen. Like, li pa poste pyès pwoblèm li. Moun poste moman ke yo enjoy nan lavi a. Moun poste moman ke yo ap gen fun nan lavi. Moun poste moman ki yo, you know, 2 segond. Chonje, si yon moun al yon fèt, gen moun ki poste tout fèt la, m pa konn kisa yo gen nan tèt yo, but yo poste tout ti segond nan lavi yo nan social media, but raman pou moun nan poste move moman k pase yo nan social media, nan rezo sosyo, y ap poste bon moman ke yo, y ap gen kè kontan nan rezo sosyo, yo pa poste move moman. Donk pa konpare pyès, pa konpare lavi w avèk lavi kenenpòt moun nan rezo sosyo. Pa di yo moun sa ap gen pi bon vi pase w, paske w pa konn ki mizè moun sa ap pase lakay li, ou pa konn ki chemen moun sa ap pase pou rive kote li a. Pa konpare tèt ou, pa di yo m gen 26 an, moun sa gen 21 an, gade kote li epi gade kote m ye. Paske nou tout gen diferan valè nan lavi, nou tout gen diferan priyorite, nou tout gen diferan chemen, nou tout gen diferan tribilasyon ke nou pase chak jou nan lavi nou. Donk pa konpare tèt ou. Aprann konnen pwòp tèt ou nan ki moun ou ye andedan, antanke imen, olye w konpare tèt ou avèk lòt moun, you know, ou konprann? Donk, yeah, guys. Vrèman, ou konnen, kou pwòp videyo sa, se videyo ke m vrèman panse avèk fè. But, m fin filme sa, m ka pa poste l, m pa konnen. But se vrèman, m renmen pale, m pa konn si nou kapab remake sa, m renmen pale, m renmen vrèman, kòman w di bagay sa ankò? Elaji m avèk lòt moun, m vrèman renmen pataje opinyon m, pataje ki sa m konnen nan lavi, konnen, like, eksperyans m avèk lòt moun. M pa gen anpil, m still jèn. So, yeah, di m si nou renmen videyo sa yo, si nou ta renmen m pale de lòt sijè ki vrèman enteresan. I don't know si sa te vrèman enteresan men. But yeah, guys, thank you for watching. Pa bliye renmen videyo a, abòne chanèl la, kòmante, share avèk zanmi w. Si w gen ide de videyo konsa w ta renmen, ki sijè w ta renmen m pale, fè m konnen. Si w renmen videyo a, fè m konnen. Si pou m pa janm fè videyo konsa ankò, pou m rete sou fè cheve avèk makiyaj la ankò, fè m konnen cheri, you know. M sansib, m se yon moun ki vrèman emosyonèl e ki sansib, but m konprann ke se nan rezo sosyo m ye, e ka gen kòmantè ki yon ti jan harsh, but m pa janm jwenn yon kòmantè, yon sèl moun ki te joure m yon lè, ki di m, oh, tout koko, kisa l te joure m nan ankò? M pa bliye, wi. Tout kokorat bezwen fè videyo, da, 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 but m delete kòmantè. M pa pran tan pou m reponn moun, pou m joure moun, m pa konn joure moun. Donk, yeah, m pa gen tan pou bagay sa. M jis delete kòmantè la. M pa t menm block li or anything like that. Paske w ap gade videyo a, ou ban m yon extra like. That being said, m respekte opinyon tout moun, m ap aksepte kenenpòt kritik ou gen. Donk, yeah, si gen yon bagay pou di m, donk pa bliye. Donk, mèsi guys.